Salomon, Emmanuel Salomon, e PDG Radio Baron International. Kòm nou konnen, chak jou nou pote pou ou yon pwovèb kreyòl. Pwovèb jounen an, se lè kòk pa nan batay, li wè tout bèk li ta fè. Lè yon kòk pa nan batay, li wè tout kout zepon, li wè tout jan li t ap te ka debouye li. Alò, nou konnen a chak fwa nou toujou kite pou pale. Vin di nou kisa ou konnen de pwovèb sa a. Lè kòk pa nan batay, li wè tout kout bèk, tout bèk li ta fè. Vin di m, vin di nou nan ki kontèks ke w ka itilize lapawòli grandèt sa a. Nan ki fason ke w ka itilize pwovèb kreyòl sa a pou w ta bay yon moun yon repons. Se kòmsi yon moun fè yon bagay, men ou bezwen ba l yon repons, men se yon pwovèb ke w itilize pou ba l repons lan. Vin di nou nan ki kontèks ke w ka bay yon moun repons a pawòli e pawòl grandèt sa a, a e pawòl piman bouk sa a, a pwovèb ayisyen sa a, lè kòk pa nan batay, li wè tout kalte bèt, li wè tout kout bèk li ta fè. Vin di m èske se nan spò, èske se nan politik, èske se nan vi de fanmi, vi de koup, ke w ka use e lapawòli sa, vin di nou nan ki kontèks ke w ka itilize pwovèb sa. N t ap kontan li kòmantè w. Pa bliye nou sou TikTok, Facebook, Instagram, YouTube. Se toujou Radio Baron International e osi nou sou Zeno Radio e egalman sou www.radiobaroninternational. Pa bliye, jounen an, se lè kòk pa nan batay, li wè kout bèk li ta fè. Lè kòk pa nan batay, li wè tout kout bèk.